La n ap swiv paj YouTube sa se Nino Tech. Jodi an nan yon ti videyo ke m fè pou nou, mwen vin ba nou yon sit entènèt oubyen yon aplikasyon kote nou kapab gade fim gratis sou li. Fè trè atansyon e tande byen sa m ap di an. Aplikasyon an, ou kapab gade fim sou li gratis. Donk, ou ta renmen konn de ki aplikasyon m ap pale? Ebyen, chita, pran ti chèz ou, ann swiv ansanm avèk mwen videyo sa. Epi premye bagay w ap bezwen pou fè pou ka jwenn non aplikasyon sa, w ap gen pou abòne avèk paj sa, mete yon like epi di nou sa w panse nan yon kòmantè de videyo sa menm ke w ap gade a. Si toutfwa gen yon bagay ou ta bezwen, ou bezwen fè yon rechèch kèlkonk ou pa ka jwenn li, kèlkeswa bagay la, swa l te sou imigrasyon nan nenpòt ki peyi oubyen yon papye lekòl ou ta bezwen pran an Ayiti oubyen yon aplikasyon oubyen kèk kòd sou telefòn ou, fè nou konnen nan yon kòmantè, n ap travay an konsekans pou nou kapab ba ou bon jan sèvis. Jan nou te di l lan, non pa m se Louis Amos, se yon plezi pou m travay ansanm avèk nou. Paske tout videyo m fè yo, si nou pa t renmen yo, si nou pa t gade yo, mwen pa t ap janm kote m ye jodi an nan YouTube oubyen sou kèlkeswa rezo sosyal la. Donk mwen remèsye nou anpil pou sa. Jan m te di nou an, se te yon senp aplikasyon ke m pral ban nou, kote ke si ou pa gen Netflix, ou pa gen HBO, ou pa gen Disney Channel, ou kapab gade anpil fim, seri avèk dokimantè sou li san ke ou menm ou pa peye yon goud. Nou prale ansanm. Mwen menm, telefòn pa m nan, m deja gen aplikasyon an sou li. Nou prale sou Play Store epi n ap telechaje aplikasyon sa. Ok? Aplikasyon an, kòman li rele? Li rele Tubi. Ou ekri Tubi. TUBI. Epi ou fè rechèch la. Mwen menm mwen gentan genyen l, kisa m ap fè? M ap annik senpleman fè open. Ok. Ebyen la, la, m ka gade kèlkeswa fim mwen vle sou aplikasyon sa. Men fim yo, nou menm, nou ka gade nenpòt fim sou li. Men aktyèlman la tablèt lan ki nan men m nan, se sou li m ap fè videyo an, li pa gen entènèt sou li, donk se sa ki fè ke m pa vle videyo a parèt non pwofesyonèl, m kite l konsa, men n ap gade, n ap kapab fè klik, n ap gade sou kèlkeswa fim nou vle gade sou li. Ok? Nou kapab gade nenpòt ki fim. Sa k fè l ap vire konsa, se paske entènèt lan li dekonekte sou li, se sa ki fè sa. Men nou menm nou kapab gade nenpòt ki fim. Nou wè Jet Li, nou wè Ip Man, nou wè n gen Ong Bak. Sa vle di, la, nou kapab gade nenpòt ki fim sou li gratis. Se te yon plezi pou m te fè pou nou ti videyo sa jodi an. Donk, pa bliye abòne, pataje videyo avèk yon zanmi w pou plis moun kapab swiv nou, pou kominote nou an kapab grandi ansanm avèk mwen. Mèsi bokou, babay tout moun. Pa bliye, fè pati fanmi Nino Tech, se yon plezi l ap ye pou mwen e pou ou tou. Poukisa? Paske lè m pote enfòmasyon yo, e se enfòmasyon ki si ke vre, w ap deja gen yo menm pou ou kapab gade. E kèlkeswa sa w ta bezwen, enfòmasyon sou imigrasyon, ke ou te nan peyi etranje, ou bezwen pran diplòm filo, ou pa kapab di nou sa, n ap fè videyo pote pou ou, kote ke w ap gen aksè, w ap ka pran l gratis. Babay tout moun, mwen renmen nou anpil.